rapò, li te avèk yon lòt gwoup bandi, li al vin nan yon lòt, l al nan rapò avèk yon lòt gwoup bandi ankò, kote bandi sa yo mete jèn fi sa a 3 ka lamò. Bon, m pa konnen si jèn fi sa a li menm, si l ap viv toujou, pou jan ke mwen te wè yo t ap maltrete li, maltrize li an, m pa panse jèn fi sa a sovaj, m pa panse l toujou ap viv. Ey! Men kote otorite yo? Kote yo? Kote leta? Ok kouzin mwen, pa gen pwoblèm cheri. Kòman mari an ye? Kote leta yo? Kote leta? Lè leta li menm, lè se yon moun, lè se yon moun kòmsi ki ta gen yon bagay ki nan menm branch pa l lan, li tonbe, li gen yon pwoblèm, li gen yon ensidan ki rive l, li pale de moun pa l lan. Kon se yon kòmsi yon sivil, kon se yon ti jèn yo ki al lekòl, jèn yo kòmsi moun fè kadejak an pa respè sou yo, bagay sa yo, e ke yo pa janm jwenn yon moun ki vin pale pou yo, kòmsi yo son yon moun san azil, kòman m te ka di sa, e ke yo lòt moun, yo pa moun, men se moun pa yo, kòmsi depi gen yon bagay ki rive, y ap pale de moun pa yo an. Men ti jèn nou yo, jèn gason nou yo, jèn fi nou yo, e ke yo pa gen yon moun ki pou di anyen pou yo. Kèlkeswa sa ki rive yo, li te byen, se byen. Tout va bien, sa k rive an li bon. Men lòt moun pa yo, ok, sa ba yo pwoblèm. Ey, come on! Sa pa fè sans. Nou pa gen yon bon lidè. Nou pa gen okenn moun ki ap veye sou nou. Kiyès moun ki ta renmen, mezanmi, mwen m pa konn depi kilè mwen al Ayiti. Èske m pa ta renmen wè fanmi m? M plen fanmi m Ayiti. Mwen plen matant mwen, kouzen mwen Ayiti. Mwen ta renmen wè yo tou. Monnonk mwen, mwen ta renmen wè yo. Men elas, èske m ka ale, m al di, enben, kite m ale, m al pot tèt mwen bay mèt peyi yo? Hum? Bon mèt peyi sa yo, ou ba yo kòb lan, si pou yo tiye w, malgre yo jwenn kòb, yo tiye w kanmenm, yo pa kè, y ap tiye w. Ey, kè moun sa yo genyen menm, kè yo sal. Franchman, mwen m pap ba w manti, Ayiti sou kè m. Paske se peyi m li ye, se la m fèt, se la lonbrik mwen antere. Se la lonbrik mwen antere, m pap janm pa renmen Ayiti. Kèlkeswa mwen t ap viv, mwen t ap benyen nan richès nan lòt peyi, Ayiti se peyi pa m li ye. Si mwen ka di ABCD, se Ayiti mwen te aprann ABCD an. M pap janm bay okenn peyi moun valè plis ke peyi pa m nan. Ditou. Ki moun, mwen ta renmen al Ayiti. Isi, m pa di manje kote m ap viv lan pa bon. Men, manje Ayiti, se bagay natirèl yo ye, bagay òganik yo ye. Lè w ap manje manje Ayiti, ou p ap pouf, kò w p ap al gwo pou gran. Ey, yo! Ay, kòman nou santi nou? Kòman nou santi nou, otorite? Kòman nou santi nou? Pou nou fè moun pitit tè an pou yo disparèt epi poutèt kankou ensekirite? Kot espwa peyi an? E se jèn moun yo wi ki espwa peyi an. Men lè tout jèn yo pa ka rete nan peyi an, lè yo pa ka rete, yo oblije ap pati epi lè yo rive kote yo ale ankò an, kote yo rive an, epi yo pa gen respè, se la chèche lavi detwi lavi ankò. Èske sa fè sans? Nou mèt, nou santi, sa ki pi mal la Ayiti, moun nan monte, li sou pouvwa lan, byen ke li wè li p ap remèt anyen, on moun ki gen, ki konsekan pase li, li p ap admèt non pou li desann pouvwa lan, pou l sòti nan pòs li t ap okipe an, pou l ta bay on lòt moun li ki kapab, ki gen matirite, ou konprann, ki gen matirite pase l pou okipe plas li an. Ou konprann? Li pito kòmsi se on ti bèf, on ti gazèl l ap tete manman an. Sa vle di toutan l pa jwenn tout lèt lan, li p ap kite, fò l seche l, fò l seche l kaw avan pou l ta kite l. Men mezanmi, Ayiti pa merite sa non mezanmi. Ayiti pa merite sa non. Nou fè Ayiti twòp. Bay Ayiti yon chans. E bay moun k ap viv Ayiti yo yon chans pou yo viv tou. Paske yo se moun tou. Se pa nou sèl ki bezwen. Nou pa, e pa nou menm sèlman ki bezwen viv byen. Moun nan andwa li menm li pa t gen lajan, li pa t gen lajan men peyi li, peyi l gen sekirite, li viv an pè, li viv byen, li santi l alèz, li santi l alèz kòm Blèz, men alèt ke jan peyi an ye an, ki moun k ap viv nan peyi Ayiti ki p ap viv avèk yon strès nan kò l? Kiyès k ap viv k ap santi l byen? Pa gen okenn moun k ap viv Ayiti k ap santi l byen. Paske lè moun nan ap viv Ayiti, se jou l fè a, se jou a l konte wi. Se jou a l fè a l konte wi. Menm jan tou a moun k ap viv Sendomeng wi. Lè moun nan sòti, li rantre, moun k ap viv Sendomeng lan, lè l sòti li rantre, se lè sa l di Bondye mèsi tou. Paske imigrasyon, bon yo fè m konnen moun nan te mèt gen yon kat travay, chak mwa l sipoze peye 20 dola, chak mwa, fò l peye imigrasyon 20 dola e ke pou yo pa depòte l, whatever, kòman yo di, kòman dirais-je? Hein? Pou moun nan peye 20 dola chak mwa. Menm si moun nan ta gen 20 dola pou l ta manje, menm si se te sèl li menm li ta gen pou l manje l, li oblije fòk li peye l kat travay li an chak mwa. Humm. Mezanmi, kilè, kilè, kilè n ap, kilè n ap gen yon chanjman? Kilè n ap gen yon souf nan peyi sa? Timoun nan al lekòl, lè timoun nan al lekòl, bandi ap tire, timoun nan. Sista Adeline kòman w ye? Ti bandi ap tire, timoun nan inosan, timoun nan pase nan nan menm bagay bandi ap tire bandi parèy yo, oubyen bandi ap tire sou polis, oubyen polis ap tire sou bandi, timoun nan oblije mouri tou mezanmi. Mezanmi, kijan nap viv la? Mezanmi jan fason sa. Waw humm li pa bon ditou li pa bon nou ta renmen nou ta renmen nou ta renmen ayiti chanje mezanmi e pou ayiti chanje fòk gen moun ki pale. Se pa yon bagay kòmsi pou tout moun ap rete pou yo ap konsantre, pou yo ap konsantre pou pa gen oken pawòl ki fèt, pou pawòl yo ale nan zòrèy moun pou yo ale, pou moun yo tande. Se pa pawòl kòmsi pou moun ap pale pou pale, men fòk, fòk, fòk li pataje. Pou moun yo gen yon ti maksimòm konsyans. Paske mwen Ayisyen pa deside pran konsyans menm. Tout va bien pou Ayisyen. Ayisyen pa sansib ankò pou lanmò. Menm si yo tande yon moun tire yon moun la, bon, sa pa ba yo oken pwoblèm. Mwen m pa konprann lavi sa pou mwen. Èske l ta dwe konsa? Li pa ta dwe konsa. Pa gen kras sansiblite. Kè Ayisyen pa sansib ankò pou Ayisyen parèy yo. Mwen menm, franchman. Franchman, guys. Mwen pa konnen, paske mwen m se youn nan moun, m se youn nan moun, tanperaman pa m nan, m pa konnen se te sèl mwen menm ki konsa. Pwoblèm mwen ban m, pwoblèm mwen li fè m mal. Pwoblèm yon lòt moun tou, li twomatize m also. Konsa mwen ye. Sa se mwen menm. Men kounye a, anpil moun pa gen sansiblite ankò. M pa konnen, I don't know. M pa konnen si se te paske twòp moun mouri devan yo ki fè ke yo vin pa sansib ankò. Menm si yon moun mouri devan moun nan, kankou li, ce n'est rien, so. Non. Non. Lè w gen pitit, lè w wè yon manman pitit gen yon pitit, menm delè ke w pa ta gen pitit, ou gen nyès, ou gen neve, ou wè gen yon pitit yon moun ki gen yon pwoblèm, fò w pran sa a kè. Men otorite sa yo, yo gen pitit. Leta a gen pitit. Men leta pa bay moun regle anyen pou yo. Yo gen frè sè, yo pa bay moun regle anyen pou yo. Yo pa vle, yo pa vle estope sa ki ap pase an Ayiti an. Se pa paske yo pa kapab. Yo gen pouvwa pou yo stope sa k ap pase an. Men yo pa vle. Yo pè pou mesye yo pa denose yo, paske sa k nan men mesye yo, se yo menm ki bay mesye yo opòtinite pou yo genyen l nan men yo. Yo pè. Men toutotan yo pè, sa k ap sibi konsekans lan, se nou menm ki ayè peyi an, ki ta renmen viv, al viv nan peyi nou, ki ta renmen al nan peyi nou, e ke moun ki ap viv an Ayiti yo, se yo menm k ap sibi konsekans yo. Ou wè, si yon moun ap viv Ayiti, espesyalman Ayiti, li pa fou pran lari, se gras Bondye wi. E gen anpil nan nou menm tou k ap viv ayè peyi an, gen anpil moun ki pa renmen kote y ap viv lan, yo ta renmen al viv Ayiti. Genyen k t ap viv Ayiti, ki te de pasaj isi, ki vin fè kèlke jou, kèlke mwa, kèlke ane isi pou yo al retounen lakay yo, men elas yo pa ka retounen lakay yo. Quel regret pou gen peyi ou pa ka al viv la peyi ou, se nan peyi moun w ap pran imilyasyon. Quel remords! Si m te di Mi Danje k t ap fè live lan la, ou t ap wè love yo t ap ba li. Mwen m p ap di anyen k bon. Anpil moun t ap monte. Mwen sa fè m mal. Sa fè m mal anpil, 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 anpil. Sitou pou jèn, jèn k ap viv Ayiti yo. Si ta gen yon pawòl pou m t ap di, pou m al fini de sa m ap di an, si ta gen yon konsèy pou m ta ban nou, Jèn gason yo sitou, jèn fi nou yo sitou. Rezinye nou. Kèlkeswa jan bagay yo ye, nan fason Dominiken yo ap maltrete nou, rete nan peyi nou. Rete nan peyi nou. Pa ale Sendomeng. Sa di, li lèd. Li lèd pou n ap al pran imilyasyon nan men Dominiken Sendomeng. Paske otorite nou yo, yo pa ban nou respè. Yo pa ban nou respè devan zye lòt nasyon yo ditou. Ah, guys, mwen te kontan, wi. Fò m te fè ti pale sa ansanm avèk nou. Il semble que, bon, anyway, live lan pa monte plis. E nan, m ap oblije ale. Mwen swete nou rete nan de men Papa Bondye. Nan de pla men Papa Bondye. Paske se li menm sèlman ki kapab ban nou pwoteksyon. Se li menm sèlman ki ka ede nou nan sa nou ye nan tout sitiyasyon. Kèlkeswa jan li ye, se Bondye sèl nou genyen. Nou pa gen pèsòn moun. Konte sou Bondye. Epi nou menm k ap viv Ayiti, si nou pa bezwen, pa sòti nan lari. Se sa m ka di nou. Pwoteje tèt nou. Bondye avè nou. Moun ki Sendomeng yo, lè yo mande nou pou nou al lakay nou, rezinye nou al lakay nou. Se yon mwayen pou nou pwoteje tèt nou, al lakay nou. Kèlkeswa jan li ye, Bondye p ap kite lè nou rive Ayiti, bandi tiye nou. Bandi yo, Bondye ap minote men bandi yo. Lè yo mande nou al lakay nou, al lakay nou. Pou nou pa kite moun ranse avèk karaktè nou. Nou pa merite sa y ap fè nou pase an. Mwen renmen nou tout. Men Bondye renmen nou plis ke mwen menm. Pòte nou byen. Pase bòn nwi anba pwoteksyon Bondye. E mwen ale. Mwen swete n ap rankontre nan yon lòt videyo ankò. Men m ta swete m retounen la, se pa pou yon videyo mal ankò, paske m pa asepte, m pa admèt moun k ap fè moun mal, mwen pa pran plezi nan mal lan. M pa pran plezi nan malè moun. M pa pran plezi nan mal moun ditou. So m ta toujou renmen wè tout moun ap byen viv, tout moun ap byen pase, kè tout moun kontan. Men m pa renmen wè tristès nan vizaj moun pou moun nan tris, atriste. Konsèy mwen pou nou jèn gason, jèn fi. Viv jan nou ka viv Ayiti. Pa al Sendomeng. Bondye beni nou. Mwen kontan pou m te la, pou m te avèk nou. Yon lòt fwa ankò. Yon lòt lè ankò. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Men m swete se pa yon videyo ki pou mete dlo nan zye moun, ki pou fè moun atriste. Men se yon bon videyo, yon videyo ki pou fè kè moun kontan, pou moun ap souri. Widley, mèsi paske w te la avè mwen. E Frè Gustave, Woodlin, mwen kontan te la, ou te la avèk mwen. E frè Sony, sè Chama, yon gran kout chapo pou nou, bizou pou nou, anpil love. E sè Dada, anpil love. E kouzen Jackie, anpil love. E m anbrase nou. Yon pwanye men pou chak gason. Yon bizou pou chak fi, anfèt. Mwen renmen nou tout. E n ap priye Bondye pou Bondye chanje sitiyasyon yo. Sony, kòman w ye? Anyen non, nou poze. Kòman mesye dam yo ye, anfòm? E ke Ayiti ou sou kè m. Oh! Mesye Dieufait, mwen te kontan pou w te la, mwen kontan ou te la ansanm avèk mwen. Kòman w ye frè m pa m? Bondye avè w, Bondye beni w, patizan. Bondye beni nou tout. E ke frè Fenlon, Bondye avè w frè m. Eyy. Sè Chama, Bondye avè w, tout moun nèt. Frè Joël, Joe, Erika, tout moun menm, tout moun ki te la ansanm avè m, mwen jis di nou mèsi paske pa gen yon moun ki fè yon live, ki ka fè yon live pou kont li, ki ka fè yon bagay pou kont li, sanzavwa ke li pa gen yon moun ansanm avè li. Ok, e mwen di nou mèsi paske nou te la. Ke Bondye beni nou. E ke Bondye beni nou, ke l gade nou, ke l pwoteje nou. So, yon sèl bagay, si nou pa bezwen, pa sòti. Ayiti, Ayiti vrèman pyeje. E moun nou pa panse yo, se yo menm ki move, moun ki mechan. Ki mechan an Ayiti. Moun ki ta sipoze pase pou papa nou, se yo menm ki ap fè nou abi. So, mwen di nou mèsi e mwen di Bondye mèsi paske nou te la ansanm avèk nou. Se sèl Bondye ki ka pwoteje nou. E lè nou sòti, avan nou sòti pa bliye priye. E avan nou dòmi tou, pa bliye priye. Bondye avè nou, Bondye beni nou. Zanmi m Sendomeng yo, zanmi m Ayiti yo. Anfen, Bondye avè nou. Bye. Au revoir.